Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non m se Evens Paul, e nou konnen l deja. Donk jodi an se 28 me 2025, mwen deside vin fè ti videyo sa, malgre nou gen lontan nou pa wè m, e nou pa tande m. Donk mwen la, mwen toujou ap travay. Sòf ke m toujou di nou mwen pa fè videyo chak jou, paske mwen pa yon jounalis, mwen pa ka vini chak jou avèk yon enfòmasyon pou nou. Donk se sa, fòk nou pran tan pou nou fè yon bagay ki serye. Bagay yo mande pou nou fè anpil rechèch, men pou nou pran tan tou. E fòk nou gen pasyans, se sa. Donk kisa m vin di nou la? Jodi a nou vin pale de viza kontra travay. Alò, èske viza travay la se yon reyalite? Repons la se wi. Se yon reyalite. Èske se yon viza yo fèk entegre sou sistèm nan? Repons lan se non. Paske depi 11 fevriye, lè yo te pibliye lwa imigrasyon an, sa te toujou la. Yo pa fèk vini avè l. Alò, tout moun te plis fokis sou reyinifikasyon familyal, donk se nòmal pou moun yo te rantre pitit yo, madanm yo, manman yo, papa yo, avan yo fokis sou yon kouzen, yon tonton, yon matant kèlkonk. Se sa. Donk se youn nan rezon ki fè nou prèske pa t tande pale de viza travay la, men sa te toujou la. Kisa m vle di pa la? Nan moman sa a, nou konnen gen anpil moun, anpil moun k ap pwofite lokazyon pou yo kapab fè dekabès sou moun ki vle rantre fanmi yo pa viza travay. Gen anpil moun la, alò fòk mwen di nou sa, mwen pa vin kraze biznis pèsòn. Men gen anpil moun ki ap mande moun yo, ban m 1 milyon 500, ban m 2 milyon, ban m 3 milyon, m ap fè w jwenn viza. Se pa konsa li. Pa gen m ap fè w jwenn viza. Se yon pwosesis ki pou fèt legal. Donk, si w jwenn kontra a, li pa nesesè pou peye yon moun 1 milyon, 2 milyon, ni 3 milyon pou pwosesis sa a. Non. Sa pa nesesè. Donk, li mande anpil reflechi. Fòk nou pa fè bagay yo an tèt cho, mezanmi. Pa fè bagay yo an tèt cho. E fè anpil atansyon tou avèk anpil kòmantè. Bon, m pa pral pi lwen, nou ka konprann sa m vle di la. E pou sa k te pase, sa k pase èpòt lan pa lontan la, pou l pa pase pou afè viza travay lan, fòk nou fè anpil atansyon tou. Alò, se sa m vle di. Dezyèmman, e m ap tou pwofite fè moun ki Sendomeng, Ayiti, ou kèlkeswa lòt peyi kote nou ye, si nou wè yon fanmi nou pa ede nou pou nou rantre Chili, piga n ba l tò pou nou di se vle l pa vle fè sa. Non. Se pa paske li pa vle, men li pa ankò fasil. Paske pwòp Ayisyen parèy nou, yo pral itilize nou, yo pral itilize nou pou yo fè lajan avèk nou. Donk, paran ki Chili an, si l kapab ba ou yon èd, nan èd sa l ap ba ou an, fòk li pran anpil prekosyon nan sa. Petèt, li kapab ap ede w avèk 100 goud, men ou menm, fòk ou te vann yon ti kabrit, yon bèf, yon kèlkeswa sa w gen an Ayiti, pou jwenn yon 100 goud tou pou konplete, pou l fè pwosesis lan. Sepandan, ou kapab fin vann ti kabrit ou an, fin vann ti bèf ke w gen an Ayiti an, kòb lan kapab pèdi. Paske gen anpil moun, gen anpil Ayisyen parèy nou. Se pa anyen serye yo ap regle vre, se lajan yo ap fè avèk nou nan sans sa. Alò m pa di tout, m pa di tout, nou konnen e gen moun serye. Se pa tout moun ki pa serye, donk. Men sòf ke mwen di fòk nou pran anpil prekosyon. E poukisa m di e fòk nou pran prekosyon an? Se paske Ayisyen pral pwofite moman sa a. Yo pral pwofite de soufrans moun k ap pran kout wòch Sendomeng yo. Yo ap pwofite de soufrans moun k ap kouri devan bandi an Ayiti yo pou yo kapab fè lajan. Donk, m redi l ankò mezanmi, pran anpil prekosyon nan dosye sa a. Aprè sa, pou n pa di si n te konnen. Nou konnen se yon verite l ye, wi, depi w fè pwosesis lan, w ranpli tout kondisyon yo, viza ap sòti. Depi kondisyon yo ranpli, viza l ap sòti. Men gen anpil moun k ap mande nou, ban m 1 milyon, ban m 1 milyon 500, ban m 2 milyon, ban m 3 milyon, yo pa gen anyen serye yo pral regle pou ou. M apèn gen yon zanmi la, mwen fè demand viza pou li pou pitit li avèk madanm li. Viza a sòti pou madanm lan avèk tout pitit lan. Misye bay yon Ayisyen ki tou prè Plaza de Armas la. Li ba li, m kwè anviwon 1 milyon, anviwon 3 milyon 800 mil pesos. Li di l kapab fè moun yo vwayaje pou li. Donk, tande sa k rive misye. Moun yo pa vwayaje, misye pèdi kòb lan, epi moun ki te vann li biyè a, li amenase l dèyè l ankò. Ki vle di, nou kapab wè nan ki nivo Ayisyen ye. Ki vle di, li menm la, li pèdi viza, li pèdi lajan, li oblije retounen a zewo ankò. E sa tris. Donk, m panse gen anpil moun ki pral, ki p ap kontan de sa m di an. Men, li te mèt frè m, li te mèt sè m, kèlkeswa moun ki nan dosye imigrasyon, m t ap toujou di l, e pou nou fè anpil prekosyon, paske lajan pa fèt fasil, lajan fèt nan di. Donk, lè nou wè yon moun Ayiti e al vann yon grenn, yon sèl grenn bèf li te genyen pou l kapab voye lajan e pou l jwenn yon viza travay pou l antre Chili. E fòk nou reflechi avèk sa. Paske nou wè mizè Ayisyen ap pase Sendomeng. Lè Ayisyen sa a resi ka fè yon jou travay pou l pran ti kòb sa a, pou l voye l bay yon moun pou manje l, w ap peye l kanmenm. Donk, m panse li lè, li tan mezanmi pou n kòmanse reflechi. Pou n panse yon bagay yon lòt jan. Pou nou kòmanse mete tèt ansanm. Tankou kominote ayisyèn lan la Chili, nou te ka viv yon lòt jan, nou te ka amelyore bagay yo. Alò, m ap tou voye yon felisitasyon bay tout Ayisyen tou ki ap viv Chili pou konpòtman yo an jeneral. E, sòf ke mwen p ap felisite moun k ap fè moun abi yo. Men tout lòt Ayisyen yo ki mache dwat Chili, ki konpòte yo byen, ki p ap foure men nan afè moun, ki p ap antre nan zak fè sa k pa bon, donk felisitasyon. E m swete nou kontinye konsa paske Etazini pa vle nou, Sendomeng pa vle nou, Panama pa vle nou, e gon pakèt lòt peyi ki pa vle wè nou. Donk si nou gen ti konpòtman sa a Chili, e nou wè bagay yo amelyore, donk ann fè efò chak jou pou nou amelyore yo plis, pou nou kapab viv trankil. Donk, m pa gen plis ke sa m ap di, se konsèy sa m pote pou nou jodi an. M panse trè byento, e mwen gen lòt enfòmasyon, m ap vini avèk plis enfòmasyon pou nou. Mèsi.